Ou wè m la. Mezanmi, ou kwè m pa jwenn estidyo a ouvè kounya la. Gade yon nèg k ap vin la. Men e misye. Oh, gade wi, kòman w ye la, pitanm? Kote w prale, granma? Monchè, nan bagay la pwodiksyon m prale la. Lè m di w sa, lè fin bwè, wi. Monchè, kouri m ap kouri la. Sitou w konnen nou pa ka dòmi. Tout lannwit se pou ap pase, frè m. Monchè, lè m leve m wè solèy la fin cho. M di m pa konnen si m ap ka twouve pati sa la. Ebyen, m tande se m gen yon bagay pou m di w, fò n ap fon chita pale, tande okipe. N ap fon ti pale, m p ap ka chita pale non paske m prese, lè deja bwè m la. Se nan bagay la pwodiksyon m prale. Granmoun pa lò, granmoun. M pa ka rete non. Granmoun, granmoun wi. W ap wè lè granmoun nan men. Granmoun pa lò, granmoun. Wè, men, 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 wè. Mwen menm mwen ki fè machin kraze l. Se pwodiktè Romero m bezwen la ti gason ap fè m pale anpil. Ah. Yeah, it's me, Bagay la Production in the camp. What's going on? Yeah, yeah, it's me. Yeah, I'm home right now, man. I'm in town right now. Right. Yeah, you can come. I'm home right now. You can come here. Okay, no problem. Yeah, I'm gonna okay, good luck. Bon, bonswa jenn gason. Bon, m pa pli mal frè m. Ou konnen depi vye je a poko fèmen, n ap gete. Monchè, se pwodiktè Romero m bezwen la, m pa konnen ki kote m ka twouve l. Ah, pwodiktè Romero. Bagay la, pwodiksyon Romero. Ok, se mwen menm ki pwodiktè Romero, wi. Se ou menm? Wi. Monchè, m santi m kontan. Mèsi Jezi. Monchè, depi douvan jou m ap chèche w la. Lè m di w sa, monchè, m mache, m bouke lari a. Bon, Romero, m santi m kontan anpil, paske se ou k ap klere jenn gason yo konsa nan lari a. Se mwen menm menm, se mwen, se mwen. Bon, gade m byen, mwen kò m wè. M genlè m pa wè byen. Se mwen Romero a. Ah! Bon, m byen kontan. Romero, lontan m ap chèche w, monchè. Ebyen, ann antre nan studio a, kon ap tout, n ap rive nan studio a. Nou prale. Pa gen pwoblèm. Lè m di sa, monchè, ok. Mèsi, monchè, m prale. Bagay la fini, nou prale nan pwodiksyon. Yo, yo, Slam System. Baby girl, you really know. Come to me to let bagay, you know I'm from here, hit it. Wine up in my face, pull him up, pull him up, pull him up, then stop. Baby girl, please stop, stay here with myself. It's Bagay la pwodiksyon Romero di, monchè, lè m di sa, anfen, monchè, pandan m wè w la, monchè, sa se yon gran felisitasyon, Jezi voye, inoubliab, monchè. Bagay yo, wi. Sa vle di, n ap bay sèvis, ou konprann? But, ou konnen bagay la fasil, wi, ou konprann? Se sa. Si w te swiv wout lan, ou pa t ap fè tout mache sa yo. Depi w te moute tou dwat nan 26 Street la, ou t ap moute tou dwat epi ou t ap voye je w a goch lè w ap moute, ou t ap wè bagay la pwodiksyon anlè a, ou t ap trè fasil, ou konprann? Sa vle di m te devan lakay la anba a, lè w ap vini an tou, fò m di yo, gad on granmoun, kote granmoun sa pral byen prese konsa? Monchè, se ou m ap chache konsa. Se ou m ap chache. Bon, sa fè m plezi anpil paske nou resevwa w jodi a nan bagay la pwodiksyon. Bon, nou pral fè yon ti pale. Bon, m ta renmen pale, mwen kòm m ap pale avèk Zesipe Gradoub, m pral pale avèk atis Frisnet, ki se menm karaktè, a vle di pa menm karaktè la, byen si, sa vle di ki se menm, Zesipe Gradoub, se li ki Frisnet. Frisnet Jarry. E moun yo pral wè kiyès ki Frisnet la toutalè anndan sal studio la. Bon, nou pral anndan studio la, nou pral fè yon ti chita pale, ou konprann, tou piti, avèk Frisnet. Ou konprann? Mentnan, m ap pale avèk Desipe Gradou. Se sa. Nou cool. Ou konprann? Paske m ta renmen pou pèp ayisyen an wè sa k rele Desipe Gradou la. Paske m renmen yo anpil. Sitou pou gouvènman pa m nan, nan moman, Martelly. Michel Martelly, m avè w 100%. Ou pa bliye bagay sa, hein? Non, m pa bliye. M pa bliye. Nou gen big shout out pou Full Way TV, epi Cameraman X Mil, ou konprann? Showtime, you know, Romeo Click, Slim Joe Sector, bagay la klere. Bon, jodi a nou gen avèk nou la yon gran atis, komedyen pèp la, ki se Zesipe Gradou, an menm tan ki se Frisnè Charit. Bon, mesye Frisnè, byenveni nan chanm Bagay la Pwodiksyon. Bon, mwen santi m byen kontan dèske jodi an la, Bondye voye m nan Bagay la Pwodiksyon. Bon, byen lontan, monchè, m t ap chèche yon atis, kidonk, atis Romero Gilles, li pwodui, li ekri, bon, l pa menm gen tan pou l dòmi. Kidonk, pou l kapab ba nou tout pèp la sèvi. Mwen ta swete nou tout fanatik, kidonk fanatik Romero Gilles, fanatik Full Weight TV, kidonk, nou kenbe la pa lage paske atis la ap kontinye ekri pou nou, l ap kontinye panse a nou menm. Bon, kidonk mwen menm se Deside, non pa m se Frisnè Charit, bon, menm Deside an, menm Frisnè Charit lan. Bon, gen de pafwa lè w ap gade m an de pèsòn, ou di a, kidonk, ou kwè sa se Deside? Wi, se Deside, se Frisnè. De pou yonn nou sèvi. Bon, e mwen gen yon moun m ap salye anpil, se yon moun m pa kapab bliye tou. Kidonk li rele Edlèn. Li gen yon ti non gate l ki Tia. Bon, se yon moun m pa kapab bliye, fòk m salye l nenpòt fason li ye. Bon, Romero Gilles, atis pa nou, bon, menm jan m konnen m ap soufri, m pa ka dòmi, kidonk pou m ap ekri pou pèp la, m konnen ou nan menm domèn nan, m konnen w ap pran menm soufrans la. Bon, ou konnen, m ekri sinema, m ekri mizik, epi m pwodui, m filme, m sou kameraman. Then, nou nan chanm Bagay la Pwodiksyon, but nou pa ale fò, but Bagay la Pwodiksyon tout kote. Nou Miami, bagay la, California se bagay la, Ayiti se bagay la, nou Gwadloup, nou konn Matinik, tankou menm jan n ap wè yè, yè nou te Matinik, nou te deplase Bagay la Pwodiksyon, epi nou t al bò kèk shoot, e ke m te santi ke m fyè, m kontan anpil, difèt ke m te jwenn bon animasyon nan men Tonton Desipe Gradoub, ou konprann, jodi an, ki avèk nou la, ki ba nou yon lòt karaktè la, ki se Frisnè Charit. Bon, sa fè m plezi anpil, difèt ke jodi an, ou nan chanm bagay la. Tou piti piti, n ap moute. Se chanm pa m, monchè. Chanm pa m, m ka di w, chanm pèp la, chanm nou. E m ka di w tou, e ou menm se papa nou, monchè, an chanm an. Bon, nou kontan anpil, sa fè n plezi anpil, sa fè n fyè, paske jodi a nou gen yon gran, gran sta avèk nou, ki se Frisnè Charit. An menm tan ki se komedyen pèp la, konprann tout moun, timoun kou granmoun bezwen, konprann, ki pa ka viv san li menm ki se Desipe Gradou ki avèk nou. Mezanmi, n ap gade Desipe Gradou, n ap gade Frisnè Charit. Men moun ki Desipe Gradou la, e se li ki Frisnè Charit. Monchè, non, jodi an la avèk nou, tout moun ki pa t konnen Desipe Charit, Desipe Charit, Frisnè Charit, se menm bagay la, mwen renmen di w, se bagay la, Desipe Charit, Frisnè Charit, ou konprann, Desipe Gradou, ou konprann, Frisnè Gradou, ou mèt te vire l lanvè jan w vle lan, mwen renmen di w, depi w lonmen non sa yo, ou konnen, men atis lan, ou konprann, m di w, bon, jodi a, sa fè nou plezi anpil, paske nou nan chanm lan, nou pral pale yon ti kras de pwodui yo, paske yè, sa te fè m plezi anpil, epi pi moun rele anmwe, ou konprann, moun ap tonbe, ou konprann, moun ap tonbe len sou lòt, sa k te gen fo dan anvi tonbe, paske yo ri anpil. But, mwen menm tou m ri, pandan ke m dèyè kamera m ap filme, e answit, X1000, se ban m kout pwen tout nan do m tèlman n ap ri, ou konprann? Di X1000, de kamera ap tonbe, oh, se kèm twòp, ou konprann, paske, non, li pa ka rete, fò pa ri. E kounye a la, X1000 ki dèyè kamera la, ou konprann sa m di w, k ap filme. Nou gen Full Way TV, n ap salye paske ki voye nou vini wo, ou konprann? Nou konnen lè n pale de Full Way TV, se menm backup bagay la production, you know? And yè ke nou te nan Sodium la, nou te sou Sodium la, avèk Desipe Gradou, avèk de lòt star ankò ki te prezante. Bon, nou pral poze yon ti kesyon tou piti de sa k t ap pase yè yo. Tchaw! Pwodiktè Romero Jules, e ki diferans ki genyen lè w ap ekri yon sinema avèk lè ke w ap ekri yon mizik? Bon, kesyon sa a, se trè senp. But, an mwen menm, m pa degize, se vre, m pa fè makiyaj, se toujou menm vizaj la, menm karaktè la. But, Lè m ap jwe sinema, se vre ke m kapab fè makiyaj, men lè m ap ekri sinema, m mete m an Romeo Gilles. Lè m ap ekri yon mizik, m mete m an Slim Shady Victor. Se menm mwen menm, paske panse yon mizik ak panse pou yon sinema, se de bagay diferan. Ou konprann? Pandan m ap pale avèk ou la, m ka panse 1, 2, 3, 4 mizik koko. M just panse sou yo, m baze sou yo, m travay sou yo. Yon sinema tou, li pran bokou tan pou m fin ekri l. Ou konprann? M pa ka kouri moute sou li yon sèl kou pou m ekri l. M pa fè menm feeling nan, non. M pa santi menm feeling nan. Paske mizik la, m gon feeling pou li. Sinema la, lè m ap ekri l, m gon lòt feeling pou l apa. Se de bagay diferan. Romero Jules, kòman w santi w tou lè ke w ap fè montaj yon videyo klip ansanm avèk yon sinema? Bon, m kapab di se menm bagay la m sot reponn toutalè la pou mizik la. Lè m ap fè montaj videyo klip la, m redi anpil e m panse tou pou m fè l sòti pwòp, menm jan pou montaj sinema la, ke m pran bokou tan, m pa pran menm valè tan pou m fè montaj yon videyo klip avèk yon film. Paske montaj film la, li pran bokou tan e m panse anpil tou. E lè m ap fè montaj videyo klip, li fè m panse tou, li pran ti tan, men m pa pran menm valè tan ke m ta pral pran pou m fè montaj yon videyo klip, yon movie, yon sinema. Then, byen si pou reponn trè klè avèk sa ke ou di la, mwen genyen, nou pran egzanp, nan gade montaj movie sa a, se yon bagay ki pran bokou tan pou l reyisi, pou l prepare, pou l lave, ou konprann? Pou mete kleraj, pou fè montaj yo, pou lave vwa, ou konprann? Al tepe vwa nan studio, epi pou w ap travay li. N ap pran egzanp ankò, lè ke w ap travay pou yon sinema, yon videyo klip, se yon bagay, m te fè yon sinema, m di se yon bagay ki popo. Ou va me di paske se yon bagay nou pran popo, se yon bagay ke nou redi tèlman, se pa yon sinema. Menm ke li pèdi tan tou wi, men se yon bagay ki trè fasil, ou konprann, paske m santi mwen menm, an mwen menm kòm nan domèn nan, m santi li pa yon chaj tèlman pou mwen, paske m abitye avèk sa. Ou konprann? Men, m panse diferan fason. Chak selil ki nan kràn nan, m santi ke gon panse diferan soti. Lè m ap fè montaj sinema, m gon panse soti nan yon selil. Lè m ap fè montaj pou videyo klip, m gon panse soti nan selil. Menm jan lè m ap ekri yon sinema, m gon panse soti nan yon selil diferan. Lè m ap ekri yon mizik, m gon panse soti nan yon selil diferan. Sa vle di panse diferan nan chak bagay yo. Men chak gen aspè pa l. Ok. Wi pwodiktè. Nou toujou avè w, pwodiktè. E kòman w santi w tou, ou konprann, ou konnen tout kesyon fò poze l, ou konprann, kòman w santi w tou lè w ap, ou konprann, lè w ap filme yon sèn, ou konprann, amoure, e lè w ap fè montaj yon sèn amoure, kòman w santi w, ki efè k fèt nan ou menm, kòman bagay yo ye? Di m, pale klè avèk jounalis ou, ou konprann, jounalis X1000 la, ou konprann, pale avèk, pale klè avèk. Bagay pyeje. M ap pyeje, ou konprann. M pa gen pwoblèm pou m reponn ou. Lè m ap filme yon sèn amoure, amourez, tout sa, M pa konn efè k fèt nan mwen menm, m kapab di w, m p ap fè manti. Paske m abitye ak sa, ou konprann? E aktè, aktris la k ap ak lan, nan lye kote yo ye an, sou kabann, sou sofa kote yo ta ye lan. M kapab di w konplètman m pa gen yon efè k fèt nan mwen menm. Ni mwen menm tou, lè m ap, lè m chita devan. Lè m chita devan ekran lan m ap fè montaj la, tankou m konnen de moun yo, tankou avan yè m te gen yon chòdi ki te vin bò kote m lakay la, m t ap fè montaj yon videyo, yon videyo mizik kote ti dam nan te kouche avèk yon lòt. Lè m poz, lè m poz nan pwogram nan ke m ap mete kleyaj, li di a, pwodiktè, w ap pran jòf wi, m ap poze imaj la sou kilòt la sèlman w ap gade. Non. Se pa anyen m ap gade. Li di m viv, m viv li vrèman. Li di men m pa gen kin efè konsa nan menm. Se pa jòf ki t ap pran, mwen renmen jòf mwen vre, se vre. Sa m konnen. M renmen jòf mwen, se vre. Men, lè m ap travay, sa pa serye. Vwala, vle di m mete karaktè pou m travay li pou klè. Epi, ou konnen, fanatik la, konprann, kliyan ap tann pwodui a nan men w, ou pa sipoze nan griyen dan avè l, ke kanpe pou ap tann, pou ap pran jòf, tout jounen w ap pran jòf. M ka pran yon ti jòf lè m fin pwodui sa m fè la, m ka chita m ap bouke, m ap gade pou kont mwen nan chanm mwen, and then m ap gade l tou. Lè m pa kontan ke m pral pran Jòf kòmsi m pral konsa mache nan mouvman paske m pap fè manti. M renmen Jòf se vre men m pa stil Jòf sa yo paske travay se travay. Lè w ap travay ou dwe met min. Pa gen kriye sa. Mwen di w, pa poze kesyon pyeje Ismil. Pa poze m kesyon sa yo, pa janm. Non, ou konnen fò nou fè, ou konprann, fò nou fè blag, ou konprann? Se menm jan ou wè pa poze m kesyon sa. Monchè, li gen yon ti pafè, misye ki donk atis misye ye tou. Tout atis se atis. Monchè, misye si tèlman santi m ba l pwoblèm tout kote l pase. Desipe, desipe, desipe. Monchè, l santi sa bagay bay pwoblèm anpil. Ebyen monchè, misye di nenpòt sa mwen fè, mwen p ap pase. Mwen di misye, yo, men pa ranse avè m tande men. A mwen tan pa demann, ou konprann? Mwen di patnè m, ou mèt fè nenpòt sa w vle, m byen konpoze, m byen korije. Si w wè m pa pase, se pa kreten m kreten. Epi menm kote a, eskize mwen. Yeah. Hello. Yeah. Ah, ok. Mira, yo te devuelvo la llamada. Por favor, más tarde. O sea, estoy ocupado. Yo estoy con Romeo, mi hermano, o sea, que me está dando, o sea, muchas ideas. Tú sabes que es un artista preparado, o sea, para todo, un profesional. Por eso yo lo respeto como mi hermano y mi papá, como te digo. Pues está bien, de todas maneras, yo te llamo más tarde. Me disculpa, ¿eh? Mi vida. Sí, va. Ya, madanm, Meksiken yo, mwen renmen Meksiken yo tou. Yè, m te madanm, e pa kòmsi, konnen nou pa, konnen ba yo, moun, jan ka felisite w, mwen ka felisite madanm ou tou. M di madanm mwen, di mwen. Atansyon, atansyon. Ase, non, m te gen, se tèlman m renmen Meksiken yo te. Yeah, yeah. Ase, mwen, menm ke m pa pale espanyòl la, tou, mwen, men, bagay, vire nan peyi an, tout tan, tan, m plis kanmenm. Yeah. But, tankou mwen ap vire rele w la, bon, non. But, e pou te di tou, moun, di mwen, n ap fè deba nan studio nan tou piti, paske ou konnen, bagay yo lè n ap fè yo, mwen di tou, pa sèlman moutre w sa k ap fèt nan, se ak, lè n ap studio nan sèlman, men tou fò n fè yon ti deba, degaje lespri a nan studio nan, mwen ap di tou, men pou pa nan studio, wè kote nou ye tou, men tou, fò n ti gade nou tou, nou desipe kò nou, men tou, paske se Mesaj la voye ban mwen la, wi. Wi. Yeah, nou pa nou, Yeah. Ou konprann? So, menm jan tou, X1000, k ap poze kesyon bagay la. Yeah. Avan yè, m te sòti, m t al filme, m t al choute pou yon sinema, Lavi pa fini. Pandan ke m t ap choute, ou konnen kòman sa bagay yo. Lè X1000 ap choute, mwen menm m ap act. Lè m ap act, X1000 ap choute. Yeah. Sa vle di, then, m t ap choute pou X1000. Ou konprann? Lè ke l ap bo ti dam nan, ou konprann? Lè m gade, lè m di koupe, X1000 se aktè l kare ap bo. Ou konprann? M di, oh, m di X1000, ou tou mare, mare, ou fini. Mwen di, se menm jan tou, dènyèman m t ap choute yon ti imaj, e misye t ap choute pou mwen. Epi, a jodi a m ap fè sou, non, m ap pale verite. Ah, monchè, w ap bay, w ap bay koze m nan lari, man. W ap bay koze m nan lari. Lè gade mwen X1000 anvi transfòme sou mwen, ou vle di, m di, eh, apa. Oh, tout bagay sa. Monchè, kameramann mwen ye, transfòme w la, jete paske al transfòme w sou fanm nan. Non, man, yeah, yeah. Bon, sa, bon, sa. Bon, wè, misye manke fè m pèdi yon pwogram, wi. Pwogram yè an. Bon, vrèman vre, paske misye bay ti reta tou, paske X1000 bay pwoblèm vre, paske nou bay pwoblèm lan, lè nou bay pwoblèm, nou bay pwoblèm, paske Kote sa m ap di w, atis? Fanatik yo ap tann mwen. Monchè, lè m prese, m prese, pandan m ap pase sou yon plas, konsa, bèl plas, m wè misye poste l konsa. Misye poste l. Misye pa rayi chòdi, tout jounen l nan chòdi. Yon sèl bagay, li gen yon avantaj ladan l, misye pa renmen fanm lèd. L ap pran nan cho tou, wi. M pa di l anyen, l ap pran nan cho. L ap di, yo, men, pa fè m, ann al non, men, sa w ap fè konsa, men? Li di, men, monchè, w ap ekspire m wi, frè m. M di, bon, pa gen pwoblèm. Wa jwenn mwen. Pandan m fin jwe pwogram nan konsa frè m, li gen yon ti dam ki di, mwen ta renmen rekonèt Desipe. Bon, mwen di bon, Desipe a trè senp. W ap kapab rekonèt li pa twò lontan. Epi menm kote an, li di, bon, se yon granmoun m renmen wè lè l ap brase senti l. Li di, bon, granmoun sa pa gen zo nan kò l. M di, cheri, se yon granmoun, m di w, a, se yon granmoun ki nòmal. Bon, epi menm kote m di sa, li di, silvouplè, konbyen kòb pou m ta ba ou pou fè m rekonèt li pèsonèlman? M di bon, pa gen pwoblèm. E poutan ak kiyès l ap pale? Avèk Desipe. Avèk Desipe. Mwen, lè m sou pwogram, mwen Desipe Gradou. Lè m pa sou pwogram, mwen Fritzner Charry. That's right, I know. Ou konprann? So, m byen kontan atis lan, du fait que nou reyini jodi la. M konnen nou gen beaucoup de choses à faire. Wow, men de sa k ap ba misye pwoblèm lan. Yeah. So, ou konnen se menm jan, nou pral travay sou imaj yo la, nou pral mete son, nou pral mete efè nan imaj yo, ke pou nou ka distribiye, paske ou konnen fanatik yo ap tann anpil. Lè pwodui an fin, lè nou fin jwe pwogram, epi lè nou fin lage pwodui an, pou nou kapab wè. Nou konnen nou bezwen sa tou, nou bezwen kritik lan, nou bezwen felisitasyon, ou konnen. Ou konnen lè w nan domèn sa yo, m di w, si mond lan gen 500 moun, yon egzanp, w ap toujou jwenn 200 pa pou ou, 300 pou ou. Nan mezi, e 200 sa k pa pou ou an, se li k ba w plis fòs pou travay. Nan mezi, paske lè l kritike w, se lè a, pa fè egoyis. Se flè l mete sou do w, men. Men n ap travay, ou konprann, piti piti n ap moute. Ebyen, atis mwen, m pral travay sou montaj yo la, but, m kontan anpil lefètke w nan studio nan jodi a. Yè nou te Matinik ansanm, nou t ap choute imaj yo, epi, bon, bèl animasyon. E jodi a, nou vin avèk imaj yo nan sal la. Movie Studio nan bagay la, ki se bagay la, Full Way TV. Men kote bebe a modi m non. Wow. Wè, dakò, gwo. Oh, e poutan l pa gwo ankò non, men. Yeah. Ebyen, ok. Men sa n ap fè, but, n ap mete fen avèk dyalòg lan pou ke pou n al travay sou domèn nan, paske ou konnen, ba yo bokou de choz a fè. Epi, n ap retounen lòt semèn pwochèn avèk menm deba la, ou konnen fò nou eksite pèp la. Men ou konnen nou pa gen tan a pèdi. Yeah. N ap ekri, n ap panse, anpil bagay ap tonbe. Menm kote nou fin lage sa nan lari, nou annik ekri yon lòt. Ebyen, manman m Solange m avè w, ou konprann m di w, epi Kerry, papa m, Mayko, ou konprann, sè Marie, ou konprann. Bon, m p ap ka site tout non moun yo, paske si m site tout non moun yo, ap gen jalouzi. M di w, paske Marie a se manman m, se dezyèm manman m, se gran sè m, se dezyèm manman m. Ok, then, n ap choute semèn pwochèn, fim Lavi pa fini, nou gen yon movie, Devil in the Back Door, ki se Studio Zector, Romeo Jules, donk, n ap choute semèn pwochèn sou mouvman yo, epi n ap tounen. Ebyen, n ap salye Ashley, pou nou, m di w, bagay la production, dat kem, you know, X-Mil, bagay malè. Epi Katia, n avè w, m di w, but, X-Mil, m pral goumen avè w toutalè, m pral goumen avè w. Non, avan m batay a misye, fò m salye moun pa m yo, wi, ou konnen pral gen diskisyon, m pa salye yo nan diskisyon. Yeah. Ebyen, n ap koute w, w ap di de twa mo, epi tou pou nou fini. Bri ap fè bri dèyè la, mwen di w, pitit fi m. Yeah. Premye moun m ap salye, mwen gen Miss Nederline, Yeah. Mikiana, Miss Nederline Charit, Yeah. Mikiana Charit, Lizna Silva, Desipe avè w, Frisner avè w. Yeah. Mwen gen zanmi pa m ankò, kidonk Claude, animatè Radio Nirvana, Yeah. Claire Deline, animatè Radio Nirvana, Evens, DJ Evens k ap bay sèvis, epi Desipe avè w. Yeah. One love. Gladys, nyès mwen, one, sa vle di w, one MTV, bagay malè, Full Way TV, one bagay production, Boss Manno, klere m. Edlène, pa bliye, Ciao. Desipe avè w, Frisner ap panse avè w, chak jou. X-Mil, tande sa w tande? Chak segonn. X-Mil, pa fè m sa monchè, bon ou konnen mwen renmen bebe a, m pa ka pa salye l. Edlène, one love. See ya. Ciao. Bye.